Jésus dit, cette maladie n'a point à la mort, mais elle est pour la gloire de Dieu, afin que le Fils de Dieu soit glorifié par elle. Bondye beni w. Nou di Bondye mèsi. Nou salye la sè Marie, e avèk nou Marie Clément, e se yon sèvant ki te avèk nou depi nan basement lan, pafwa li la, pafwa li pa la. Nou kontan nou wè l. Amèn. Nou di Bondye mèsi. E nou t ap lite nan basement lan. Bondye beni w. Sè Marie dèyè an, tout moun k ap konnen, men lè w wè youn pa pase se lòt lan, pou n pa fè diferans, gen youn vant li gwo, gen youn vant li plat. Amèn. Pou n ka fè diferans lan. Lè l fin akouche, nou konn sa k gen timoun nan. Amèn. Gloire à Dieu. Nou di Bondye mèsi. E n ap tann ou. E pou la gloire de Dieu. Tèks lan li esplike la mort de Lazare nan le livre Jean chapitre 11 e tèks sa pral devlope, li pral di gon moun ki malad, men Lazare de Béthanie, village de Marie. Yo di konsa ke sa m wè nan tèks la, Eskize nou, nou fè yon ti kanpe plis ke telefòn. Paske vwa ka pi fò. Amèn. Ann, te gon moun, yon nonm ki te rele Laza, men yo di w Laza mouri. Men le parcours de Jésus Christ, se pa pakou pou l al wè Laza. Men yo pran, yo voye nouvèl la bay Jezi, yo di l, Laza frè w la mouri. Amèn. Men Jezi pa etone de mesaj lan. Paske li di w, pawòl la di w, li lè omnisyan, omnipotan, omniprezan. Jezi pa enkyete de ke Laza mouri. Paske lamò è la. Amèn. Paske li menm li pral sibi yon lamò e l pral pran kle lamò a, amèn, e l pral di ènmi an li pa ka pran viktwa sou nou. Men difèt ke Laza mouri, men pakou de Jezi, li jwenn yon Laza ki pa mouri fizikman, men Laza sa mouri espirityèlman, Bondye beni w. Kòm se moun ki malad espirityèlman l ap chèche, amèn. Paske Laza gentan ale deja, men Jezi li pral rankontre avèk la fanm, amèn, fanm sa li malad fizikman, men li pa mouri espirityèlman, Bondye beni w. Men sa map gade nan fizikman tou li mouri, amèn, li poko rakontre avèk Jezi, men li pral fè yon rankont avèk Mèt la, Bondye beni w. Difèt ke l rankontre avèk Jezi, Jezi pral fè yon bagay ekstraòdinè pou dam sa, e sa l pral fè a se la restorasyon. Li pral chanje lavi dam sa, li pral mete dam sa yon lòt moun ke l ye. Amèn. E l pral mete dam sa pami moun ki santi bon Bondye beni w. Li pral mete dam sa pami moun, amèn, k ap aple pou le wayòm de Dye. Bondye beni w. Li pral mete dam sa, amèn, pami moun k ap di se Letènèl ki è Dye, Bondye beni w. E l pral mete dam sa pami moun ki pa t vle wè l, Bondye beni w. Sa m wè nan tèks la, gen bagay ke w pa ka ye, gen bagay ke w pa ye, amèn, se paske, amèn, Bondye poko vle sa pou w ye a. Lè Bondye vle sa pou w ye a, amèn, menm lè moun fache, menm lè moun kontan, w ap sa kanmenm. Amèn. Jezi pral fè dam sa yon lòt moun. Lè Jezi rankontre avèk dam sa, ebyen, dam sa santi gen yon moun ki di l sa l ap fè yo. Paske li menm li pa t ka esplike Bondye beni w. Li menm li pa t ka esplike plizyè menaj konbyen gason ke l pase Bondye beni w. Li menm alelouya yon gason pa ka esplike yon fi amèn konbyen fi l pase men l kapab jwenn yon fi li di m te renmen a entèl men l pase plis entèl ke entèl Bondye beni w. Li pase plis gason ke yon gason men difèt ke amèn pou mesye a ka konnen alelouya li pa nòmal li pa fèmen li di l pase yon gason amèn men youn sa pase plis. plizyè. Gason sa pase plizyè fwi, Bondye beni w. Men Jezi, alelouya, li pral restore lavi dam sa, Bondye beni w. Li pral chanje l nan yon lòt mond. Jezi chanje lavi dam sa. Yo di lè Jezi fin chanje lavi dam sa, dam sa pran kòb depi dèzane, l achte pafen pou l lave pye Jezi, pou l pafime, epi l siye pye Jezi avèk cheve l. Bondye beni w. Sa m wè nan tèks sa, gen anpil moun ki gen yon pwoblèm pou l mete ajenou devan Bondye paske jenou l twò sansib. Bondye beni w. Li santi ke l pa ka pwostène devan Mèt la, Bondye beni w. Li santi l twò chèlbè, Bondye beni w. Men dam sa pa t gade cheve siwo ke l genyen an, men l santi ke, alelouya, se pa twal nonm nan fè a, amèn, pou siye pye Jezi, difèt ke se Jezi ki fè l, Jezi fè l avèk cheve, l oblije pran cheve espesyal li a, li siye pye Jezi. Nèg yo etone. Difèt ke, amèn, dam sa, amèn, k ap pafime pye Jezi a, k ap siye pye Jezi avèk cheve l. Men mesye yo di Jezi, ou genlè pa konn ki moun k ap fè bagay sa a. Men m ap di w maten an, gen moun wè nan dènye tan wè Bondye mete l pou l gen mikwo nan men l pou l preche lapawòl. Ou pa bezwen poze l kesyon, ou pa bezwen poze Jezi kesyon paske l konn repons lan deja. Bondye beni w. Paske Jezi, alelouya, se pa moun ki pou di kiyès ke w ye, men l gentan konn ki moun ke w ye. Bondye beni w. Amèn. Se pa moun ki pou vin esplike Jezi, alelouya, nan ki eta ke w te ye. Jezi gentan konnen ki eta ke w te ye. Se pa moun, alelouya, k ap di Jezi moun sa ke w move eta. Men Jezi li menm sèl, alelouya, se move eta l bezwen pou l mete l nan bon eta. Bondye beni w. Se moun ki malad la Jezi bezwen restore. Bondye beni w. Anpisilin, alelouya, ki pa ka geri lòm nan, anpisilin 500, alelouya, Jezi Kris mitiye anpisilin nan pa 10 milyon e dè milyon e dè milya. Difèt ke lè Jezi antre an nou, tout malad geri. Paske li la pou l geri. Li la pou l chanje lavi. Li la, alelouya, pou l chanje nanm. Li la pou l retire w sou move vwa. Se sa k fè salmis la pral di, alelouya, Regarde, cher Seigneur, si je suis sur une nouvelle voie, et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Se pa erè, alelouya, salmis lan te kanpe, l te di Jezi sa, amèn. Jezi te konnen nan ki vwa ke l ye, men li menm li bezwen konnen si l sou bon vwa, l oblije, Letènèl, conduis-moi sur la voie de l'éternité. Madanm, m pa konn ki moun ki vle kondwi, alelouya, pou mèt la kondwi l, men m ap di w si se ou k kondwi tèt ou, alelouya, w ap rive yon kote, w ap fè yon aksidan kanmenm. Lè w fin fè aksidan, w poze tèt ou kesyon, poukisa se mwen k fè aksidan? Ebyen, se paske w pa kite Jezi mennen w. Lè Jezi mennen w, li pwoteje w. Lè Jezi mennen w, alelouya, li wè nan ki wòk ou ye, Bondye beni w. Lè Jezi mennen w, amèn, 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 li gade nan ki onksyon ke w ye, Bondye beni w. Lè Jezi mennen w, alelouya, menm lè w panse, alelouya, pou nou pa t dwe ye a, ebyen, Jezi fè moun nan kanmenm. Amèn. Jezi chanje lavi dam sa. Men lè Jezi fin chanje lavi dam sa, li pral restore Laza, Bondye beni w. Li pral, alelouya, li pral retire Laza pami mò yo, li pral mete l pami moun vivan yo, Bondye beni w. Èske Laza, amèn, lè l te mache ak Jezi, èske l te mouri? Non. Labib di w, il y a le frère de Jésus, alelouya. Men gon bagay Mat e Mari poko konnen, alelouya. Kisa Jezi ka fè? Mat, alelouya, e Mari konnen, amèn, Jezi ka geri malad, men Jezi pa ka geri, pa ka resisite dè mò. Bondye beni w. Jezi pral moutre l, se pa sèl malad ke, alelouya, mwen ka geri, alelouya. Se pa sèl demon, alelouya, mwen ka kòmande, men moun ki mouri Jezi ka leve, amèn. Maten m jwe di w sa, mwen vle rekonèt sa, alelouya. Mwen vle di w sa, alelouya. Ou ka ap mache, ou mouri deja, donk ou pa mache avèk Jezi, Bondye beni w. Ou ka pa nan, alelouya, ou pa nan kat planch, amèn. Ou pa nan mòg, Bondye beni w. Ou kapab ale, yo poko chante antèman w, men antèman w gentan chante deja, amèn. Moun ki pou anvwaye antèman, li rele Jezi, Bondye beni w. Alelouya, Bondye beni w, alelouya. Frè yo ka chante, se vre, amèn, men moun ki pou chanje, alelouya, kapasite a, moun ki pou anvwaye vèy la, li rele Jezikri de Nazarèt, paske aprè vèy sa antèman, Bondye beni w, gen anpil moun vèy yo gentan chante deja, Bondye beni w, gen anpil moun ki gentan gen dat deja, Bondye beni w, men m ap di w, avan w antre anba tè a, Jezi kapab anvwaye antèman, Bondye beni w, amèn. Pa bay tèt ou pwoblèm, ènmi ka chanje antèman w lan. Pa bay tèt ou pwoblèm, ènmi ka bay dat pou mouri, amèn. Men avèk Jezi, nous ferons des exploits et nous kraze nos ennemis. Se sa fè Sòm 91 di kanmenm li pou di, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. E l ale pi lwen, li di, je dis à l'Éternel, mon refuge, alléluia. Je dis à l'Éternel, alléluia, mon refuge et l'appui, Bondye beni w. M ap di w yon bagay, ou pa bezwen etone, alelouya, pou sa lòm ap di, alelouya. Antèman w kapab, alelouya, poko chante, men vèy ou chante deja. Sèlman, amèn, ou bezwen pou Bondye anvoye antèman pou ou, se aksepte l. Amèn, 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 amèn. Bondye beni w, amèn. Dam sa, alelouya, vèy li chante deja, Bondye beni w. Se antèman ki potko chante, men Jezi kanpe pou di, alelouya, mwen p ap, alelouya, kite antèman w chante, menm lè yo chante vèy la, se ou menm k ap mouri nan plas ou. Alelouya. Gloire à Dieu. Jezi restore dam nan. Jezi restore lavi dam nan. Jezi fè dam nan yon lòt moun. Men dam sa, lè l te wenj pye Jezi avèk pafen an, se pa t yon bagay initil ke l te fè. Se paske l te santi, alelouya, li pa t byen, Bondye beni w. Se paske l te santi, alelouya, sant ke l te genyen an, li te gen move sant, Bondye beni w. Se pa pye Jezi ki te gen sant la, men se li menm ki pa t gen bon sant la, Bondye beni w. Men difèt ke, amèn, pou chanje l sou bon vwa, alelouya, pou di Jezi, pafime m, alelouya, mwen ba w kò m, mwen ba w kè m, mwen ba w nanm mwen, mwen ba w lespri m, enben Jezi netwaye m, fè m pami moun ki santi bon yo. Se menm sou wout la Jezi te ye. Sou menm wout la. M bliye konbyen kilomèt pou Jezi te rive, pou l te jwenn kote Laza te ye a. Men jwenn yon Laza. Vèy li chante men antèman l poko chante Bondye beni w. Men maten m ap di w, si w kite vèy ou chante alelouya san Jezi, antèman w chante san Jezi alelouya, ou pral nan lanfè san Jezi. M pa gen pwoblèm yo chante vèy mwen. M pa gen pwoblèm yo ban m dat. Amèn. Men m ka gen pwoblèm paske yo antere m tou vivan. Bondye beni w. M ka gen pwoblèm alelouya paske gen moun k ap kriye alelouya men mwen menm kriye pa m nan pi mal ke moun k ap kriye vivan. Jezi chanje lavi dam nan. Dam nan te malad. Jezi di, Mesye, mesye, après avoir entendu cela, Jésus dit, cette maladie n'a point de la mort. Elle a pour la gloire de Dieu. Se la lwa di, mesye, pandan, alelouya, pandan fanm sa rive, alelouya, pandan Mari e Mat rive, Lè Jezi ap tande alelouya, sèl sa l di mesye yo, li pa di mesye alelouya, zafè degadem alelouya Laza mouri, men l di tout sa fè se pou laglwa de Dye. E zafè n ap chante n ap di, m ap chante nan solèy nan fènwa, nenpòt sa k rive m m ap kontan, mwen chante mwen pa kapab rete, papa m ranje l kon. Konsa Bondye beni w. Gen nan soufrans ou ye, se Bondye k ranje l konsa Bondye beni w. Gen nan pwoblèm ou ye, se Bondye k ranje l konsa. Pa poze Letènèl kesyon, se konsa ke l ranje l alelouya. Se konsa ke l ranje l. Jezi ranje l konsa. Jezi ranje l konsa. Li di mesye yo se pou laglwa m. Se pou glwa papa. Pa bay tèt nou pwoblèm Mat e Mari sa sè de Lazare m tande sa se vre men alò il apprit que Lazare est malade il restera 2 jours encore dans le lieu où il était et il dit aux alléluia aux disciples retourne en Judée. Les disciples lui dit, Rabbi, les Juifs tout récemment cherchaient à te plaire et tu retournes en Judée. Li di, Rabi, li di, Jezikri de Nazarèt, amèn. Li di, le gran wa. Li di, le sovè. Li di, le rachete. Li di, Hacha, alelouya. Li di, Letènèl, alelouya. Di sa w ap di a, paske, alelouya, jan m wè l ye la, Laza prèske mouri. Bondye beni w. Laza prèske mouri. Il reste 2 jours. Laza. M pa konnen kisa w panse. Nan vèsè 9 la, li te di, Jésus répondit, Il y a près 12 heures au jour. Si quelqu'un marche pendant le jour, il ne bronche point parce qu'il voit la lumière de ce monde. Sa m vle kanpe a, il reste 12 heures, alelouya. Jésus avait 12 disciples, il avait one, alelouya, ki trayi l. Men rete 12 heures toujou, alelouya. Le chiffre nous prononce, alelouya, le grand univers, le rassemblement des Juifs, alelouya, le rassemblement, le rachat, Bondye beni w, le rassemblement, la gloire de l'Éternel. Li rete 10 jou. Pa bay tèt nou pwoblèm, mesye. Pa bay tèt nou pwoblèm, medam. Laza mouri se pou glwa nou kapab manifeste. Amen. Gen bagay Bondye kite rive w, se paske l vle glwa l manifeste. Menm t ap di sa nan radyo mèkredi. Gen bagay ou wè k rive, se paske Bondye dakò l konsa. Se paske wout li pral fè pou ou a, amèn. Fò ènmi an twouble nan wout la, Bondye beni w. Fò ènmi an twouble nan chemen an, Bondye beni w. E fòk ènmi, alelouya, poze tèt li kesyon, kijan l fè sòti la? Se pa li k sòti, men se la men de Letènèl. Se la men de Letènèl. Jezi rive ale pi lwen nan tèks la. Se vre Laza mouri. Se vre pa gen espwa ankò. Se vre tout moun alelouya ap kriye. Yo pa pre Laza. Laza pa ka mouri avan Jezi. Paske gen yon moun ki vin akonpli, amèn. Si Laza se vrè Jezi, si Laza mouri, alelouya, l resisite, ebyen se Laza m pral bay glwa, Bondye beni w. Difèt ke se pa pou Laza t ap mouri pou nou, se Jezi. Jezi rankontre avèk zanmi avèk Laza ki se frè l. Se Laza ki pou pran soupi la pou nou, alelouya. Se Jezi ki pou pran soupi la pou nou, se pa Laza. Jezi pral di Laza. Li pral envoke le non de Lazare. Li pral di Lazare. Amen. Ou konn sa m renmen de ce texte? Lè Jezi ap delivre w, li pa di ti Mari kanpe Bondye beni w. Lè Jezi ap delivre, li pa di sè entèl kanpe Bondye beni w. Lè Jezi ap delivre, li di alelouya sè Liya leve Bondye beni w. Lè Jezi ap delivre, li site non w Bondye beni w. San fè sa, Pase gon pakèt mò, si l di mò leve, alelouya, gon pakèt mò k ap leve, Bondye beni w. Se sa fè nan fanmi w an, lè Jezi ap delivre w, se ou menm menm li delivre, Bondye beni w. Jezi pa delivre w pa sinyati, li delivre w pa non w, Bondye beni w. Moun pou ye a, Jezi pa ka delivre pou l di Mezilas leve, amèn. Jezi pa ka delivre pou l di Mezilas m ap delivre. Si l di Mezilas, tout Mezilas yo ap delivre kanmenm, alelouya. Menm lè yo te konnen, menm lè yo pa t konnen, menm lè yo pa t nan soufrans, y ap delivre kanmenm. Men fò Jezi di, frè a Wilson, leve! Pou l delivre. Maten an, m pa konn kijan Jezi touche w oubyen rele w pou l delivre w. Men m pa konnen tou, nan twou ke w ye a, ou panse w poukò w. Men Eli n'est pas seul dans la tour. Eli pa sèl. Menm lè tout kouri Eli ap kouri yo, men li pa sèl. Men gon moun k ap chonje kote li ye, Bondye beni w. Gon moun k ap chonje kote Sara ye avèk Abraram, Bondye beni w. Menm dan la soufrans, menm laj Sara rive, gon moun k ap vin pale pou Sara. Gon moun k ap vin delivre l. Maten an, Pa panse si Jezi pase bò lakay ou, ou wè l pa di yon mo pou ou, pa bay tèt ou pwoblèm, paske lè la poko rive. Menm lè y ap chante vèy la, Jezi ap kite yo chante vèy yo. Bondye beni w. Y ap chante vèy yo, se pou yo mete tèt yo nan twou a pou kò yo, Bondye beni w. Nèg yo ap planifye vèy, Jezi kite vèy la planifye. Nèg yo ap chante vèy, Jezi kite vèy la chante. Amèn. Men li pral kanpe devan tonb lan, Bondye beni w. Li pral kanpe devan simityè a, Bondye beni w. Paske, alelouya, li pral retire w nan sèkèy la. Amèn. Men li p ap bouche twou an san pa gen moun k antre ladan l, Bondye beni w. Amèn. Lè Jezi retire moun nan sèkèy, Jezi pa yon Jezi ki sòt, fò li remete plas moun ki nan sèkèy la, Bondye beni w. Sèkèy la pa kapab antere pou kò l, Bondye beni w. Sèkèy la pa ka antere avèk pope, Bondye beni w. Sèkèy la pa ka prè, alelouya, antere avèk wòch. Moun ki planifye sèkèy la pou ou, Jezi ap retire w, l ap mete l nan plas la, Bondye beni w. Sa k pi bèl pou Jezi a, lè l fin mete èlmi an, li bouche sèkèy la, Bondye beni w. Pa gen espozisyon pou moun sa ankò, se mete l tou dwat nan twou a, Bondye beni w. Kòm twou a te prepare pou ou, twou a te gentan fèt deja, fòk Letènèl mete èlmi an anndan twou a. Sa k pi bèl, li p ap kite l konsa, fò l ranbleye l, Bondye beni w. Maten an m vle di w ke Bondye ranbleye tout èlmi an. Fò Bondye mete tout èlmi an nan twou a, Bondye beni w. Tout sa k prepare pou ou. Yo te 10 000 liv tè ki konn tonbe, men ke Letènèl mete 10 liv tè a sou èlmi an, Bondye beni w. Li di, e donn yon nasyon pou ou. Li bay moun, li donne ton peuple dans ta place. Ezayi. Li bay moun nan plas ou. Ezayi 61, si je me trompe pas. Li bay moun nan plas ou. Ebyen, Jezi pa t fè erè a. Menm lè Laza mouri, se pa Jezi te ranplase pou Laza, men te retire Laza, fòk gen yon moun ki te ranplase Laza, Bondye beni w, amèn. Nan maladi Laza te ye a, fòk maladi a tonbe sou yon ènmi kanmenm, Bondye beni w. Gen de maladi yo lage sou ou, Bondye geri w, pa panse maladi a ale nèt, moun ki fè espedisyon an, li tounen dèyè l. Moun ki lage maladi an, maladi an pou pouswiv li. Dye pa konn fè erè. Dye pa konn debloke moun konkou, alelouya, pou bon zanmitay. Men Dye debloke moun nan difikilte koulye a, Bondye beni w. Dye retire moun ki malad, Bondye beni w. Dye retire moun ki pa an bòn sante, li mete l nan agreyab sante. Se sa Bondye fè. Se sa Bondye fè. Sa fè salmis la pral di dans le psaume 23, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre de Tout-Puissant. Gloire à Dieu. Se sa l di. Se sa l di. Nan Galat 5, vèsè 26, je crois. Marchons selon l'Esprit. Ou ap mache, ou dwe mache avèk la volonté de Dieu. Lè fanm nan t ap mache, li pa t mache avèk la volonté de Dieu, men Jezi fè volonte l antre nan li menm. Bondye beni w. Sa m renmen Jezi, l al dèyè moun ke yo mete itil, l al dèyè zonbi l mete moun nan kòm moun. Bondye beni w. Sa m renmen de Jezi, moun ke yo minote a, l al deminote. Jezi pa mande pèmisyon pou l deminote pitit li, Bondye beni w. Jezi pa mande pèmisyon lè yo fè moun nan tounen zonbi, amèn, epi l pral fè moun nan gen bon sans sou li, Bondye beni w. Sa m renmen Jezi pa mande pèmisyon. Maten an, Jezi fè l pou Laza, Mari e Mat kontan. Paske yo wè twòp bagay Jezi fè. On nonm ki pran de pen, twa ti pwason, l fon mirak. Etone, tèlman Jezi etone moun, menm lè Jezi ap mache, dè disip, m pa ka di dè disip, dè moun k ap mache avèk Jezi, se moun ki te grangou, paske w konnen Jezi ka fè mirak. Jezi ka bay moun manje. Se pa Jezi pa gen pwoblèm ke w kretyen ou pa kretyen, l ap ba w manje paske l mete w sou tè a. Amèn. Men l mete yon volonte nan ou menm pou sèvi l. Amèn. Men gen bagay, alelouya, paske manje pa yon pwoblèm pou Bondye. Amèn. Paske si l mete w responsablite yon papa, se bay pitit la manje, Bondye beni w. Responsablite yon bòs, se peye anplwaye a. Menm lè w konnen ke li p ap jwenn valè kòb pou l jwenn, pito l fè defisi, li peye anplwaye a. Bondye beni w. Men sa mwen renmen nan Jezi, li pa fè defisi e l ap bay tout moun manje. Amèn. Men gon bagay, se ou menm ki pou konn kote pou antre pi fon. Bondye beni w. Jezi fè l pou Laza, Jezi fè l pou la fanm pwostitiye. Ce matin, kisa Jezi fè pou ou, ou pa rekonèt? Kisa Jezi fè pou ou ke ou ni konsyans ou poko montre ki moun ou ye? Sa fè nou pral pale les attributs de Jésus. Kisa ou ni konsyans ou? Paske gen bagay pou ye. Fò w pran eta w, fò w gade ki kote w ye. Paske fanm nan te gade kote li. Laza, si Laza te ka esplike kote l te ye, ha, l te kapab etone. M sonje, m pa konnen si sèvant sa oubyen sou liy nan, I don't know, an Ayiti, Laplèn. Mwen menm avèk yon sèvitè ki rele frè Joe nap priye pou li, li gentan mouri deja. Mouri, mouri, mouri. 3 moun ap priye, mwen menm avèk frè Joe fè 2 3 moun sòti. Gade, moun nan vini vivan, pandan nap priye moun nan mouri. E mwen menm, m pap dakò pou m di yon moun mouri. Amèn. Paske m konnen m pa tap priye pou moun mouri. Map priye pou yon moun ki malad. Moun nan mouri mwen avèk frè Joe nou pale nan zòrèy nou di ah sèvitè fò n deplase de 3 moun ki la paske tout moun pa gen lafwa nou fè tout moun ki tap priye nan jèn yo ah ale mwen avèk frè Joe nou rete devan mò a nou di Jezi nou pap priye pou moun mouri ke lanmò sa ah ale e n site non sèvant la nou di ke nanm ou retourne à ton repos tout moun ki pran nanm nan tout espri retounen kounya e n pat priye pou lanmò. Dam nan retounen vivan. Lè dam sa di ki kote l te ye. Kèlke minit, w ap priye pou yon moun, moun nan mouri nan men w. M ap di w se pa yon jwèt ke l ye. Se prizon ke l ye. Amèn. Nou pa t ba l ni bwè ni anyen men se priye li mouri. Deja fanmi l pa t pote moun mouri ba nou. Amèn wi. On lòt bagay wi. Lè w anndan legliz, on frè anndan legliz oswa on madan, on madan on frè, on mari on frè pote on moun bay pastè a vini pou l priye, ke moun sa mouri nan men pastè a. Pa gen dlo k ap, l ap bliye si se pastè ke l te ye, Bondye beni w. Se tribinal tou dwat, Bondye beni w. L ap bliye. Se prizon tou dwat. L ap bliye si se pastè a li te di vin priye. Sèvant lan sèl ta te bliye si se sèvitè mwen menm ak frè Joe li te mennen pou vin priye ke l wè moun nan mouri. Se nou k touye moun nou, moun mouri l. Li gen re, gen rezon. Amèn. Men m ap di yon bagay. Gen bagay Bondye fè, se pou glwa l kapab manifeste. Gen moun Bondye retire nan tou de lamò. Mwen menm avèk ou nou ta dwe bay Bondye glwa. Se sa fè salmis la di, si je vive, ce n'est plus moi qui vive, mais c'est Christ vivant en moi. Ou wè moun Jezi k ap viv nan yo, lanmò pa ka etone yo. Amèn. Pèsekisyon pa ka etone l. Amèn. Pwoblèm pa ka etone l, paske Jezi ap viv nan nou. Jezi ap viv nan nou. Sè m, frè m, Laza mouri. Men Jezi pral reveye yon Laza. Jezi pral fè glwa l manifeste. Jezi alelouya. Moun yo, Mat e Mari, sè zanmi, sè zami de Laza, yo bliye kisa Jezi pa ka fè. Men yo pran Jezi kòm yon retadatè. M ap di Jezi pa janm an reta. Jezi pa yon retadatè, Jezi gen lè l, li gen tan pou l rive. Tout sa w wè Jezi vle fè, li fè l avèk tan. Tande! Maladi w wè w genyen an, si w wè ke w poko ka geri, se poko tan Jezi. Amen. Gen moun an verite, an verite, ou te vin nan jèn sou de chak samdi, men Jezi gen tan pou l delivre w. Ou te mèt te vin nan sèvis chak madi, Jezi gen tan pou l delivre w. Menm yon sè delivre, sa se tan sèvant. li, li delivre. Amèn. Menm lè yon frè delivre, sa se tan pa Jezi a. Alelouya. Paske Jezi gon kanè nan men l, li gon plim nan men l, l ap konte konbyen tan ke w genyen e konbyen tan gen pou l delivre w, Bondye beni w. E gen moun ou wè ki pèdi chemen an, ki te nan chemen an. E paske Jezi ta pral fè yon eksperyans avè l, Bondye beni w. Mwen m t ap di yon sèvitè yè, m te fè 2 zan wi na deyò, Jezi t ap montre m kisa deyò a ye. Amèn. Kisa deyò a ye? Pou m montre w Jezi kann restore moun. Jezi kann chanje lavi moun. Jezi rive. Mesye dam yo di Jezi, pa gen espwa ankò. Mon frère Lazare est mort. Il a déjà 3 jours. Li gen 3 jou. M pa bezwen di w apre 24 è de tan, yon moun yo mete, m pa bezwen di w 24 è de tan ou pa ka pase. Se sa k fè yo mete yon gwo wòch. Amèn. Sa fè mwen m dezi fò m al wè, fò m al Jerizalèm. Di Jezi, w pap kite mwen pou m pa ale. Chak lè m planifye, tank kòb la fè m poko ale. Men m deside. Apre 24 è de tan, sak moun nan gentan fini. M pa bezwen di w pou 72 è de tan. 72 è de tan. Pa gen espwa ankò. Cheve Laza, po Laza ou ka rale l nan yon klendèy. Ou kòmanse rale po a, tout vyann ou kòmanse tonbe atè. Paske 72 è de tan pa gen espwa ankò. Se sa fè ke ou wè lè yon moun mouri, ou wè moun nan kraze kò l. Pou jodi a, 72 è de tan gen repo. Apre antèman, lè moun nan antre nan sèkèy la, ou wè tèt moun nan dwat. Moun ou wè ki t ap kraze kò l la, se moun sa ki bay pi bon blag, oubyen se moun sa k ap, gade, al gade pou w wè si pa gon kola, mete yon kola yon kote pou mwen. A wi, menm lè l t ap priye pou frè l, pou madanm, pou mari. Tèt la dwat kant menm sèvitè. Paske malere a, malerèz la, li gentan nan tou l de, tou l deja. Gade sa fini, ale m pa pou rèl ankò. Bon m jere tan pa m nan mwen menm. Tout kriye lè m mouri ou ale avè m sa se tèt chaje. 72 èdtan nan depi ou gentan pase 24 èdtan pa gen espwa ankò. Sa fini. 24 èdtan pa gen espwa ankò. Pa bezwen twòp pase 72 èdtan. M pral, n ap prale, n ap pral devan, se vre ke gon regrè lè m wè nan sèkèy la, men tout moun dwe nan sèkèy la. Se vre m ap fè de kout rèl, m pa konnen pou madanm m pa renmen kriye pou moun. Dlo ka sòti yon fwa, se sèl fwa m dlo te sòti nan zye m yon fwa. Ou mouri, amèn. Ou ale, ou ale. Nou p ap wè, men gon kote sou kou ou te ranje w nou va wè. A wi nou va wè. Gade, si w pa t prè prepare w. Gade, fò m gentan bliye w depi, gade, depi w nan sèkèy la fò m gentan bliye w. Paske w pa t moun ki te dwe mache dwat. Amèn. Se sa fè m kanpe mwen di, Seyè, pa kite nan lanmò m gen dout. Yon kretyen dwe di sa. Se pa kite lè m nan sèkèy la, pandan moun ap vin gade m, e sa fè w wè tout moun ki renmen m yo toujou gon bèl diskou. E sa fè m di Letènèl ban m pouvwa, tout moun ki rayi m yo, si w te ban m pouvwa pandan m leve nan sèkèy la, m bay chak yon souflèt. Paske w pa te renmen m sou tè a. Pa vin bay diskou pou mwen. Ou rayi m, ou rèl m, w ap pale sou do m. E pa lè m mouri w ap vin di pastè Wilson se yon bon pastè ke l te ye. Li te konn preche byen nan leng pastè. Li te konn nèg sa alelouya. Li te ye bay peche l pa vle wè sa. Epi tou w te rayi m ou pa vle wè m. W ap pale sou do m, ou taye sou do m ale. Lè w fè rad yo, lè w panse sou m epi tou sou pitit ou, sou mari w e sou tèt ou ou mete rad la Bondye beni w. E pa tèl lè m mouri. 72 èdtan. Laza ale. Gon lòt 24, gon lòt 12 è de tan ki pral parèt sou Laza ankò. Sou katriyèm jou a Jezi ap vini. Paske sou twazyèm jou sa, paske li te di, m ap mouri, men nan 3 jou, m ap resisite. Laza pa ka resisite nan 3 jou. Paske pwomès la pa t fèt pou Laza. Bondye beni w. Si pwomès sa te fèt pou Laza te mouri 3 jou, men Mat, men Mari, amèn, yo pa ta bezwen fè efò ankò, paske ou t ap wè moun sa yo, se yo menm ki ta dirije palè wayal selès la, Bondye beni w. Se moun sa yo ki ta pral kanpe kòm gran jij pou nou. Men Letènèl, le Jezi Kris est omniscient, omnipotent, omniprésent, li se tout pou nou, Bondye beni w. Men 3 jou Laza pa t enskri, amèn. Mwen menm ki se Letènèl, kòm Letènèl la di, pa bay tèt nou pwoblèm, se sou katriyèm jou a, alelouya, li parèt. Si w panse Jezi gen reta nan pwoblèm ke w ye a, ou gen de 3 zan nan pwoblèm nan, Jezi pa gen reta, Bondye beni w. Ou pase 13 an w ap soufri, 14 an w ap soufri, 28 mwa, 28 an, whatever w ap soufri, se paske tan w poko rive. Tan Laza rive sou katriyèm jou a. Jezi di, Èske Jezi pa ta konn kote Laza antere? C'est ma question. Paske l'omniscient, l'omnipotent, l'omniprésent. E li te wè sa k te nan lavi dam nan. On nèg ki fè twa pen, de pen, twa ti pwason, miltiplikasyon. Gadon mirak ki l fè. Nèg ki pran dobosi, l geri dobosi. Bondye beni w. Nèg ki pran nèg 38 an, ki just poze nèg la kesyon, èske w vle delivre? Bondye beni w. Jezi delivre l. E l te konn konbyen ane. Men pou Jezi pral mande kote Laza antere. Li di mesye dam yo, mennen m. Paske gen bagay Jezi vle pou l fè pou ou, fò ènmi an pou l al wè tou. Bondye beni w. Bondye beni w. Gen bagay pou Jezi fè pou ou, fò ènmi an wè tou. Bondye beni w. Pou l wè kiyès ki fè l. Bondye beni w. Pou l wè ki moun ki delivre w. Pou l wè ki moun ki pase avè w. Gen bagay Jezi ap fè, li pa fè l an kachèt. Li fè l pandan ènmi an planifye sou ou. Li fè l pandan ènmi an vle elimine w, paske se li k ap fè l. Jezi fè l pou Laza. Jezi fè l pou lafam. Men maten an, kisa Jezi pa ka fè pou ou? Kisa ki enposib? Tout sa ki posib a lòm, il est possible à Dieu lui-même. Wè m di à Dieu lui-même. Paske pa gen moun k ap ede l. Se li k ap fè l pou kò l. Se li k ap fè l nan tan pa li an. Jezi restore. Maten an m pa konn konbyen moun yo gentan chante vèy yo deja. M pa konn konbyen moun an spirityèlman ki mouri men ki la. W ap mache, w ap viv, w ap manje, w ap pale, men nòmalman w konnen w mouri. Bon gen moun ki tèlman yo mouri depi yo dòmi pafwa yo wè yo nan sèkèy nan simityè. Sa vle di ou gentan antere deja. Menm lè w ap pale wi, men w gentan mouri deja. Dye fè w gras li moutre w ke ènmi an gentan antere w deja. Ou wè chak tan w nan simityè. Men madanm, men mesye, men sè, men frè, men fò ta leve bay dè w twa tap. Jan w konn di an. Fò ta di menm jan avèk David, Mon âme retourne à ton repos, car Letènèl t'avait dit du bien. Fò ta leve pou bay dè w twa tap. Pou di gade nanm mwen retounen. M pa dakò kote m ye a. M pa dakò kot lavi m ye a. Maten an. Kiyès ki konn ki moun ke ou ye? Sèl Jezi. Kiyès ki konnen si fanm sa t ap restore? Sèl Jezi. Men nan limit Jezi an fò dam nan restore kanmenm. Maten an nan sous de vi, ou menm ki poko fè lapè avèk Kris, Jezi ap pase. Fè menm jan avèk la fanm ki te gen san t ap koule sou li an. Olye pou l al pi devan pou l touche Jezi, nèg yo ka bloke l, men l santi gon wòb espirityèlman k ap pase. Wòb sa moun pa mete pye sou li. Wòb sa moun pa kole sou li. Li santi se nan wòb lan pou l touche kanmenm. Paske fanm sa, si l avanse devan Jezi, pral gon pwoblèm kanmenm. Fò l touche Jezi. Amèn. Fò l touche rad la jwenn gerizon. Le nonm de avèg de Bartimée, Jezi pase. Men m pral di yon bagay, Gen lè Jezi ap pase, lè Lespri Bondye ap pase, menm lè w sot yon dwòkè, yon soudè, yon, gade, nenpòt sa w ye a. Menm lè w te ka kouche fi, kouche gason, fò w santi Jezi ap pase. Menm lè w se ton pwason fri k ap gade zevre, bon lespri w pa sou, men fò w santi Jezi ap pase. Nonm 30, nonm nan, alelouya, ki te avèg Batime a, li pa t wè Jezi, men lespri nan li an di, A! Lè wa pase gon lòt fason. Lè wa de wa pase, bagay la plis an danje. Amen. Paske m santi se pa wa Salomon. M santi se pa lòt wa k ap pase, men gon moun ki geri k ap pase la. Gon moun ki geri k ap pase la. Se pa lepèp k ap pase la, men se Jezi Kris. Nonm nan pa wè. Li di sak gen la? Mesye apa m tande bri? Men maten an konbyen moun ki tande Jezi ki fè la soud ki pa vle vin jwenn li? Konbyen moun ki dakò asepte Jezi? Ou konn jodi ou pa konn demen. On ne sait jamais. Demen se pa pou ou. Demen se pou yon lòt moun ke li ye. Dieu planifye bagay li nan yon tan. Konbyen moun ki sou move vwa men ki bezwen Jezi pran sou bon vwa? Maten an di Seyè m dakò pou m sòti sou move vwa pou m antre sou bon vwa. Nonm nan pat wè men Jezi touche. Jezi touche nonm nan, na gentan wè tèks lan, li avèg. Men sa k pi bèl la, Jezi kanpe l touche yon nonm, pou Jezi ap mande nonm nan kisa w wè? Nan premye kesyon Jezi poze nonm nan pou l gade èske se pa yon wobo k ap pale, li di Jezi mwen wè pyebwa. Mwen wè pyebwa. Di fèt ke w wè pyebwa, enben ou panse kòm yon pyebwa tou. Bondye beni w. E sa fè ke lè w ap priye pou yon moun ki posede, fò w poze moun ki posede a kesyon. Bondye beni w. Ki demon w wè la a? Bondye beni w. Fò w idantifye demon. Fò m konnen ke mwen menm èske demon an te sou mwen. Bondye beni w. Jezi oblije poze nèg nonm nan kesyon. Li di, m wè pyebwa. Jezi di, difèt ke w wè pyebwa, enben ou bezwen yon lòt dezyèm touch ankò pou idantifye m pa pyebwa. Mwen se Jezikri de Nazarèt. Jezi touche l yon dezyèm fwa, li di, Kisa w wè? Li wè, li di, Mwen wè moun, mwen wè pyebwa. Sa vle di, gen moun k anndan legliz se pyebwa yo ye, yo pa moun vre. Gen moun se pa kretyen yo kretyen vre, se yon pakèt pyebwa k ap bay fèy, e fèy la lè l fin vèt fò l sèch, fò l tonbe. Men fò m wè moun nan tou. Difèt ke w wè moun, ou idantifye m kòm moun, Jezi di, enben, ou bon. Ou bon tande? Ou bon. Jezi te ka kite paske l wè pyebwa. Men se pa pyebwa Jezi vle l idantifye. Paske Jezi t kanpe apa yon pyebwa. Lè sou latè li te yon nonm. Li te tante tou, men se te le roi des rois, li se yon moun tou. Fò w idantifye m mwen menm ki touche w la, m se yon moun. Amen! Jezi di l, Kisa w wè? Li di, M wè pyebwa, mwen wè moun. Difèt ke w idantifye de moun avèk kretyen, Ebyen pa gen pwoblèm ou te mèt ale ou wè. Bondye beni w. Konbyen moun ki wè tout moun kòm yon pyebwa? Avanse. Di Seyè m idantifye twòp moun kòm pyebwa. M vle idantifye moun kòm moun pyebwa kòm pyebwa. Menm kote w wè moun kòm pyebwa ou wè tèt ou kòm pyebwa tou. Ou wè se fleri w ap fleri w ap bay fèy se vre men pi devan fèy yo ap sèch y ap tonbe. Amèn. Epitan lè w gade w kòm pyebwa w ap wè toutouni. Amèn. Se fèy ki kouvri pyebwa. Lè pyebwa pa gen fèy ladan l, ou wè pyebwa a lèd. Li toutouni. Amèn. Se konsa. Maten an, apèl la fèt. Pa panse ke w gen yon jou toujou. Je kwa jodi a 19. Pa di, a, le 26 m ap eseye. Pa di lòt ane m ap eseye. Kòm di, ènmi an gen yon lis nan men l pou l rele tout moun. Menm moun dè kretyen ènmi an mete w nan lis lan tou. Moun ki pral retire w nan lis la l rele Jezikri de Nazarèt. Satan toujou ap mande pou ou. Amèn. Ou menm ki plis kretyen an, se ou k alatèt. de lis paske w anmède de moun. Se wout nimewo 1 an. Ou wè depi moun nan nan peche santi l bon, li santi l navige, pa anmède l, pa annwiye l. Depi w, gade, depi w touche peche a avè l, ou se pi èlmi l. Paske l santi li byen navige. Paske èlmi an di, pa okipe moun sa k ap pale la, rete nan ti afè w, rete nan peche w, paske ou vag. Amen! Ou wè lè moun nan nan peche, l di mwen menm, mwen se kè pòpòz. M pa nan griyen dan mwen menm, m ap viv vi m. Wi, w ap viv vi w, men w pral viv nan fò nan lanfè w. Bondye beni w. Lanfè pou ou, lanfè pa enskri pou mwen. Paske Jezi te pran m. Li te retire m nan tou a, li rele m. Jezi rele Laza. Jezi rele Laza. Li di Laza sòti. Paske jou sa se jou pa w la. Konbyen moun Jezi ap rele nan tou a? Konbyen moun ki fè lasoudè? Pandan Jezi ap rele w, w ap poze kesyon. Se Jezi k ap rele w sòti nan tou kote w ye a. Kote w kache a. Kote w panse ke Jezi pa ka wè w la. Li kapab retire w. Maten an, si Jezi retire w, si l retire nonm 38 an, si l delivre nonm 38 an, dam ki te gen san k t ap koule sou li la, fanm samaritèn nan, gen san, olye pou l avanse devan pou l pran bouskilad, li pito touche Jezi. Paske l santi ke wòb la, amèn, menm lè ke w vle ke w pa vle, ke wòb la gon pwisans ladan l. Paske ke wòb la kole sou do Jezi, sou èpòl Jezi, sou do Jezi, anba pye Jezi, anlè Jezi. Paske li di, si m touche wòb sa, mwen gon gerizon ke mwen gen, mwen jwenn Bondye beni w. Mwen jwenn yon pwoteksyon Bondye beni w. Paske nan avanse yo ka bloke m. Men ban m touche wòb sa, paske m santi m jwenn yon kouvèti sou wòb la. Maten an. Ke Letènèl fè w gras. Ke Letènèl rele w. Ke kote w ye a w ap soufri. Ke kote w ye a w santi ke bagay yo tèt anba pou ou. Ke kote w ye alelouya w pa gen a ki kriye a ki rele. Men Jezi ka mete moun ou ye a. Fanm nan tache pafen an pou l di Seyè m santi ke mwen pa pwòp. Men m santi si m pafime pye w. Cheve m, m lave, m siye pye m a cheve w, m santi m ap moun ke mwen ye a. Maten an, m pa ka fè w moun ke w ye a. Pastè Enotès pa ka fè w ke moun ke w ye a. Komite legliz lan pa ka fè w moun ke w ye a. Moun k ap fè w moun nan rele Jezi. Moun k ap leve w la. Moun k ap geri w la. Nan sa w ye a. Jezi. Si w santi mesaj la touche w, ou kapab avanse. Si w santi mesaj la touche w, ou kapab jwenn avèk nou. Paske ban m di w, lè tren ap pase, l pa kanpe. Depi w wè l pase, l pase. Si w vle al tann li nan yon lòt stop, ou pral tann li. Men li menm li gentan pase. Li gentan pa pase. Paske l te sou wout li deja. Sè m, frè m, zanmi m, papa m yo, manman m yo dans le Seigneur, mwen espere ke menm jan Jezi te rele Laza, pa bay tèt ou pwoblèm. Si w wè sè a delivre, si w wè frè a delivre, si w wè frè a ap mennen, si w wè sè a ap mennen, ou wè mennen w lan poko poko parèt, ou poko ap mennen, pa fè eksè. Paske nan eksè ou fè echèk. Nan eksè, alelouya, ou vle mennen, epi tanke se eksè w la, yo pral ri w nan eksè w la. Men lè se Jezi ki avanse avè w, ou wè moun ou te wè k t ap byen mennen an, lè Jezi ouvè drapo a pou l gade, pou l montre w, l ap montre pa w la, mennen pa w la gen sekirite ladan l. Pa gen moun ki ka foure men l pou l pran sa w genyen an. Men moun ou wè k t ap mennen an, nenpòt moun ka pase, li foure men paske mennen l t ap mennen l pa t boule l. Se te jere yo ba l jere l. Men Jezi la ba w pa w la, li pou ou. Que Dieu te bénisse.